Rekonèt tò w. Sa m di la, en? Rekonèt tò w. Rekonèt tò w. Rekonèt tò w. Legliz, ou pa ka geri si w refize rekonèt ou malad. Vwala. Te gen yon gwo evanjelis m konnen, m te vin avèk li, e misye mouri, epi yo bay tout pawòl, se manje, manje, se manje, manje misye, manje, manje misye, manje misye, e poutan se manti, manje misye. Manti. Yo pa manje evanjelis la. Misye se yon nèg ki dyabetik, dyabetik. La pa menm konnen nou pale sou sa. Li dyabetik, li pa janm admèt ke li dyabetik. Li di m pap janm pran remèd. Yo di misye pran remèd. Li di non. Li te fè premye stroke deja. Bondye fè l gras. De sèt fwa si, l al preche ki bò sa lan ti yo la. Li sot tonbe l mouri. Li sot tonbe l fè anpil tan mal li mouri. E pa manje yo manje li. Li pa t dakò l te fè sik. Ou ka gen yon maladi, ou ka pa aksepte maladi a. Men se pou admèt li lan kò w. Bondye ap geri w si l vle geri w. Lè l vle geri w. Men se pou kolabore. Li pa janm pran remèd. Li pa janm pran medikaman. Epi lè l mouri, y ap di yo manje. Pa manje li. Se enpridans li ki fè l mouri konsa. Enpridans li. Gen sèvant Bondye la, Doktè Mireille Michel Simon, ki malad lontan. Men l pa t admèt ke l malad. Li pa dakò sa. Li depi w wè l ou di, mòde lè, mòde se mwen lopital. Son Bondye kòmanse fè m gras. Ou ma di, je de 5 a 6 an lan ou menm, ou te gen tan pou te fè swivi yo. Men lè l vle fè l la, it was too late. Pou w geri fò w dakò malad. Èske gen moun ak mwen la, en? Sa m di la, en? Pou w geri fò w rekonèt ou malad. Gade yon moun di l rekonèt ou malad. Gade yon moun di sa mwen rekonèt, rekonèt, rekonèt. Pa gen yon sèl moun ki pafè sou latè. Ayayay. Nou tout gen defo, nou tout gen pwoblèm. Se pou w dakò w malad. Rekonèt eta w pa bon. Gen defwa nou pran pòz jij nou sou latè. Nou jije tout moun, nou pale tout moun mal, nou wè defo tout moun, nou wè feblès tout moun. E ou menm? M vle w konnen sa. Se pa feblès ou pa genyen tou. Chak moun gen feblès pa yo. Chak moun gen dosye pa yo. E sa k fè l pral di klè, se pa gras, alelouya, que vous êtes sauvés par le moyen de la foi. Cela ne vient pas de vous. Ce n'est point par les œuvres, afin que personne ne se glorifie. C'est le don gratuit de Dieu. Gen defwa nou pase tout jounen nan kritike moun, nan fè zen, fè tripotay sou moun, pale moun mal, jije moun. Kiyès ki mete w jij? Kiyès ki etabli w jij? Vòlè pa jije vòlò. Plasadò pa jije plasadò. Te gon vòlò k vin nan katye k ap bay traka. Vòlò ap bay traka. Gon lòt vòlò k pa dakò. Lòt vòlò a pa dakò, l pa dakò, l pa dakò. Men gon moun ki di misye, men ou ka se menm vòlò yo nou ye. Misye di wi nou se menm vòlò yo, men pa gen kote la pou gen de vòlò. Pa gen kote la pou gen de vòlò. E se paske nou pa vle rekonèt mal nou. Tande byen wi. M pa prese. Se paske nou pa vle rekonèt mal nou ki fè nou toujou ap jistifye tèt nou. Se entèl ki fè n. Nou toujou parèt kòm viktim. Moun toujou fè n. Moun toujou dis, moun toujou dat, alòske pi gwo tripòt la se nou.